ki chè pou mwen menm ki tonbe, li mouri. Lanmò se yonn nan bagay nou pap janm ka fin abitye avè l, men konsa tou nou tout gen pou n pase ladan. M kouche sou ou, m ka kouche sou w nenpòt ki jan, m ka apiye, paske lè w tris, pafwa w pa ka kontwole w. M ap toujou bezwen yon moun ki pou rekonfòte m, e sitou si ou se youn nan moun ki nan vi m, ou chè pou mwen, ou se mennaj mwen. M ap toujou bezwen w pou konsole m. Se nan moman sa pou bagay ou an, pou kanpe sou twazyèm pye w. Se nan moman sa. Enben ou pa konn gen kè sansib menm. Kè w pa konn rache w. Pandan m ap kriye, se nan moman sa pou rèd. Non, m twouve ke li pa fè sans. Se nan moman sa, enben se ou menm ki tiye moun nan. Franchman, m ap mande, se ou menm ki tiye l. Pandan m ap kriye, se lè sa ou menm ou vle pase a laksyon, pa vre?